se Pamon Love. Mwen se Alia. Mwen se Abby. Jan ke nou di an, jodi an nou retounen pou yon lòt ti videyo. Pa bliye, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou nou silvouplè. Pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, konsa chanèl lan va grandi epi nou ka kontinye travay pou ou. Jodi a, videyo nou an li pap anpil. Nou gen sèlman 5 kesyon, timoun yo ap reponn pou nou epi avèk yon ti chan. But nou pap rete, n ap pase sou kesyon yo rapid. Premye kesyon m gen pou Abby, kesyon mwen se konbyen moun ki rete lakay ou? Mwen gen 4 moun ki rete lakay mwen. Li se manman mwen, papa mwen, ti sè mwen avèk mwen. Lili. Mwen gen 4. Mwen gen 4 moun. Mwen gen 4 moun nan lakay mwen. Li se manman mwen, papa mwen, gran sè mwen avèk mwen. Ok. Dezyèm kesyon, lè ou fè manmi fache, kisa manmi di Abby? Li di, chèche mete kò. Lili. Li di chèche mete kò. Twazyèm kesyon, ki chante nou te aprann legliz lan jodi a? Nou te aprann. Wi, Jezi renmen m. Wi, Jezi renmen m. Wi, Jezi renmen m. Se sa Labib di mwen. Èske nou pa kontan timoun yo ki sot chante pou nou an? Katriyèm kesyon, kisa ou pi renmen lè manmi fè pou ou? Mwen renmen kisa manman mwen renmen lè mwen fè, se achte bagay pou nou manje avèk manje li gou. Ok. E ou menm Lili? Mwen renmen se manman mwen achte bagay pou mwen. Tankou kisa manmi achte pou ou? Bèl rad, soulye. Ok. Senkyèm kesyon, kisa ou pi renmen lè papi fè pou ou, Abby? Mwen renmen lè papi fè pou mwen, se lè li jwe avèk mwen, jwe la rele Kamanavido, fanm pote gason sou do. E ou menm Lili, kisa ou renmen lè papi fè pou ou? Mwen renmen se papi fè pou mwen. Ban mwen kòb. Ban mwen kòb pou achte pope. Ok. But, menm avan ke nou fini ti videyo sa, nou ap raple ou pou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl nou an. Si nou renmen timoun yo, si nou vle sipòte timoun yo, se ti ayisyen parèy nou yo. A sipòte yo nan fason pa nou, se avèk yon like, yon kòmantè epi share videyo a. But, menm avan ke nou ale, nou pral tande timoun yo ki pral chante yon ti chante an kreyòl pou nou ankò. One, two, three. Ti sourit, ti sourit, Plen ti sa w ap manje. Grandpa, ban m ti ka, jamè, fè sèman, 10 ki ka kaye nan tounen 10. Rebise l ankò. 10 ki ka kaye nan tounen 10. Rebise l ankò. 10 ki ka kaye nan tounen 10. Hehe, se te tout sa nou te gen pou ou menm jodi a. Videyo a pa long. Pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl nou an, pou chanèl lan kapab grandi. Timoun yo ap di nou, pa bliye. Subscribe, like, share, comment. Se te videyo sa nou te pote pou ou jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè de kisa w pa renmen, de kisa w renmen. Konsa nou va kontinye travay pou chanèl lan kapab grandi. Bye bye! Bisous! Mwah!.